Yo aprann sa. Moun ki renmen nou an, n ap still wè l. Nou te mèt pa gen on goud, depi moun nan renmen nou, l ap pran nou jan l ye a. Ou wè moun ki vin pwofite w la, imedyatman ou pa ba l kòb ou te konn ba l, ou pa ba li ankò, li p ap kyè de ou ankò. Li p ap konn sa k ap pase nan lavi w ankò, li pa bezwen konn anyen de ou. Toutotan w ka bay moun nan, l ap toujou anvi gen nouvèl ou, l ap toujou anvi pale ansanm avè w. Men imedyatman ou pa plonje ba li ankò, ou pa ka ba l on dola ankò, ou pa ka ba l anyen, ou pa ka ofri l anyen ankò, l ap pase kaka sou ou. Li p ap janm rele w nan telefòn pou l mande w kòman w ye yon jou. Li p ap janm ekri w pou l tcheke sou ou, non. Sa k fè l te konn rele w, l te konn tcheke sou ou, paske w te konn ba li. Kou l pa jwenn nan ou ankò, non, li p ap rele w, li pral chache l yon lòt kote. Mefye nou. Mefye nou de moun sa yo. Yes, mefye nou. Se pa tout moun k ap di w bonjou, bonjou ki w panse se yon bon bonjou. Se pa tout moun k ap di w mèsi, mèsi, mèsi ki panse se yon bon mèsi. Gen.